Hello hello mes amours, kòman nou ye? Pa bliye nou sou chanèl Beverly Delors Dubuisson e byenvini sou chanèl la. Mwen kontan retwouve nou nan videyo sa. Ou menm kap gade m pou la premyè fwa, ou poko abòne avèk chanèl la, map envite w klike anba videyo an sou ti bouton wouj ki di s'abonner a e aktive ti klòch notifikasyon an pou nou kapab konnen a chak fwa mwen lage yon nouvo videyo. Videyo mwen pote pou nou jodi an, se kote Lion te fè yon pòs, epi yon sè Ricardo Nelson te vin reponn Lion anba pòs la. Ebyen mes amours, ou menm ki gentan abòne avèk chanèl la, mwen diw yon gran mèsi. E ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, kisa wap tann? Peze ti klòch notifikasyon an pou w kapab abòne pou w pa rate oken videyo. Ebyen nou pral rantre nan kòmantè Sè Strong te ekri a ki se Sherley Nelson. Bon nou pa konnen si se Sè Strong, nou pa konnen si se verite, men se konsa l te parèt anba ti tèt pòs Lion te ekri a e li te kase mete nan men Lion. Mezanmi, bagay la konplike. Si moun yo ta vle mare konplo pou yo pran timoun yo nan men Fednaelle, mezanmi konplo sa twò rèd pou Fednaelle. An nou ede Fednaelle François priye paske bagay la pa fasil pou li. Li nan yon gran lit e batay la pa dous. E mes amours nou konnen fè yon timoun pa fasil e demwazèl lan gen 2 timoun nan menl, tout bagay se li menm, li tout bagay se li, Strong al pran lòt fi, Strong prèske pa okipel avèk timoun yo, ou konprann mwen, epi sè Strong nan vin di, Lion vini nan ti tèt kay Strong peye a, waw, zen an melanje mes amours. Ebyen, san pèdi tan nou pral rantre nan kòmantè sè Strong te ekri a, kote ke li tap joure Lion, anpil pawòl te pale. Ebyen mes amours, an nou li kòmantè yo. Sè Strong nan, Nelson Sherley, vini anba pòs Lion te ekri a, li di, Bon, w son visye, ti grangou san eskripil, sa sa fè moun fè fo paj sou non w, mizerab. Sèl sa m ap di w, tout sa w fè jodi w ap peye l demen. Sispann maltrete timoun yo chyen mouri mal pou trennen. Ebyen, fanatik sa pa t fè ni 2 ni 3 lè l te wè pòs Sherley te ekri a, li vini anba pòs la li di, Kòm se ou ki dayè m pa kwè se zanmi w oubyen kondisip ou Lion ye non, franchman an palan sans scrupule li pa lòt ke ou paske ou antre nan sa ki pa gade w. Apre sa li di pou al pran timoun yo li kuipe ou pat ka lòt moun ke sè Ricardo bann soumoun chyen nan galèt eske yo relew anba pòs lan. Ebyen mes amours se konsa fanatik sa tap lapide sè Ricardo Nelson an kote ke li tap pale anbann vye bagay. Moun sa di, Bann di ak tout moun ki restavèk ak tout moun ki ap achte figi manje a a ki rele Strong lan. Bann ti sousou, bann rat mòde soufle, bann rete ak moun, banm di nou yon bagay. Fednaelle pa granmoun, li pa kapab fè sa li vle avèk vle pa li di mwen kisa nou ye pou li ni pou Strong pou Lion èske se fanmi nou ye pou yo ki fè nap ouvè bèk han nou nan koze yo se nou ki ba yo manje ba yo brè mete rad sou yo peye kay pou yo mete lajan nan men yo di mwen ki fè nap ouvè dyòl an i a a nou nan koze ki pa regade paske mwen wè nou pran strong nou pran fednaelle nou pran lion kòm timoun ki rete avèk moun. Yo pa gen dwa pou fè anyen nan lavi. Wa di se nou ki papa yo ak manman yo. Paske wè nou pi siveye yo pase manman ak papa yo ki fè yo sou tè a wi se sa mwen wè la kòm li pase pou Fednaelle menm ni strong ni lion yo pa gen manman yo pa gen ni papa ki fè nap fouye dyòl an i manje aa manje mò nan afè yo konsa mezanmi moun sa te sòti poul kapab joure tout moun kap antre bouch yo nan afè Lion nan afè Fednaelle nan afè Ricardo men kreyòl la malouk lwa pli lwaw anfen mezanmi bagay la rèd. Moun sa fè yon kòmantè li di, Kite bouda Fedna an repo, ou pa toujou wè timoun Fedna toujou pwòp e fre, rès moun yo bay pou Ricardo Nelson Official ou wè sanble yon papa, li kite Fedna ak 2 timoun nan menl, li pran bon zanmi Fedna ak 2 pitit san papa, lwe bèl kay metel ak tout fanmil, epi wap vin ouvè dan pou pale Lion mal, Ou pa gade lè Fedna live jan Lion kenbe timoun yo epi toujou ap ba yo love premye gason m wè yon fanm fè 2 bèl pitit pou li li pa gen respè pou Fedna li fè tout moun ap griyen dan sou li li fè bon zanmi Fedna li plase nan kay avèl li fè lap joure Fedna ak Fedna jak jou li pa janm di anyen epi kon Fedna jwenn yon moun kap viv avèl ni Strong ni fanmil ni zanmi Fedna nou tout fè konplo pou nou sal non Fedna Bondye ap aji pou li e mò manmanl ak papal ap toujou pwoteje nan sa lap andire nan vi ak 2 pitit li yo. Ebyen fanatik sa te vin di moun yo lapide Fedna twòp, yo jourel twòp, fòk yo. Se pou nou kite bouda Fedna an repo. Gen yon lòt moun ki fè yon kòmantè li di, ou konnen jodi a, poukisa wap di Lion visye? Li konn al fè visye lakay ou, jalou paske ou wè Lion pi bo gason pase Strong, li konn abiye pasel e pi gen stil pasel. Kilè paran gason te bon konsa pou Fedou gen 2 bèl pitit li pou wa dil poul bay manman Strong timoun yo. Menm jan Ricardo Nelson official pran fanm li pase a. Fedna gen dwal pou pran nèg li poul plase tou. Li se yon manman 2 pitit. Sil gen you moun nan lavil, li sipoze mennen moun nan lakay li poul fè moun alèz ak pitit li. Li aprè pou moun pat di li pat konnen sil te gen pitit. Lè bezwen pale tenten pa janm vini sou paj Lion Strong se frè fè moral li pito paske li pran yon fanm li kitel se fanm nan kap dirije li mwen pa kwè janm di anyen paske tout fanmil fanm la paske nou konnen manman ak papal mouri nou panse nou ka fèl sa nou vle menm Bondye pi fò konplo sa pap pase ou sonje Strong te monte sou youtube li te jourel deja malgre rete nan silans li nou toujou ap atake li epi tou lion se jèn gason li ye li gen avni. Ebyen se konsa moun sa te monte li tap di pou yo te kapab kite Fedna anpè moun yo wè Fedna inosan yap anmèdel tout tan men Bondye pap bay pòt pou yo kapab fè Fedna anyen.